Sa genyen menm mesye, n ap bwè gwòg nan yon baz konsa mesye. Gwòg la rèd wi menn. Epi gade mesye, menm kouran pa genyen. Mesye, m pa konprann edh menm non mesye. Sa k pase menm, sa k pase menm mesye? Ey, gade daprè prensip mesye, ta sipoze gen gwo bout mizik k ap tonbe nan geto a la. Konpoze papa, ou pale la tonbe kòmanse swe sousou. Tande frè m, wè lè gwòg ap koule yon kote, w ap pale de chòdi, ale edh vouzan nan bon kreyòl zanmi m. Bon, e, okontrè, pandan se tan w ap pale de bèl fanm nan mesye, m gen madanm mwen mesye, lakay mwen mesye, lè m di nou sa bagay malè nèt, si tèlman m renmen madanm mwen mesye. Wè, madanm mwen k ap ekri m la, salòp. Mesye, gade, misye kòmanse sou wi. Misye kòmanse sou. Non, wè, mwen menm, e pa poko janm fè. Mete yon kòk mwen, mete yon kòk mwen, mesye, mete yon kòk mwen. Non, se pa, ey, gade, se pa, ey, gade, mesye, franchman, mesye, e pa m ka di nou, mesye, pou mwen, m pral moutre nou bagay. M pral moutre nou bagay, m pral rele madanm mwen. Yeah, m pral rele madanm mwen. M pa ka nan geto pou tout. Ou jwenn sekrè a. Wi, manmi. Manmi. Se friz. Wi, pap, sa w genyen? Wi, papi, sa w genyen? Hum? Kòman? Mwen 12. Alo. Wi, cheri, kisa, ey, kisa m tande la, m pa konprann. Hein? Kisa? Tande, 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 tande. Mesye, tande. Wi, wi, tande, mesye. Wi, alo, gade. Ey, m ap vini. Wi, cheri, sa w tande an? Hum? M santi w eksite, sa genyen? Hum? Hum. M pa t pale non. M pa, ey, gade, ban m di w, ey, m ap pale yon bagay. Ey, wi, an m ap vin konn sa k ap fèt. Tande, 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 mesye, poko akouche, m pa akouche. Tande, mesye, tande, tande. Way, tande, tande. M pa akouche, m pa akouche menm. M pa akouche menm, mesye, mesye, gade. Tande, mesye, tande. Ala vo kanpe, mesye. Ah, mesye, jan m di nou an li menm. Fanm nan, fanm misye t ap pran pòz fidèl la, tande. M pa rapwoche menm. Rapwoche menm. An, epi ki lè l vin la? E dakò? Sa w gen cheri? Franchman cheri, franchman, sa m tande nan telefòn sa, cheri, franchman, sa m tande nan telefòn nan, m panse se yon dwòg k ap fri nan grès ou wi. Oh!